Di mwen kounye a, ki mwa nan ane an ki pot 28 jou? Pratik vodou se frè m nan la nan yon sitiyasyon difisil e ke m gen pou m ede l. Se pa fè maji, se pa limen balèn, se pa jete dlo, e chache konn tout priyè t genyen, pou rele tout lwa t genyen. Deja, lwa a pa sou responsabilite w. Se lè l vle vini, l ap vini, si l vle. E se si l ap chwazi moun ke l vle a. Donk, ou pa gen pouvwa sou li. Donk, ide a t ap vini, se toujou pou m rete koyeran ansanm avèk sa m toujou ap pwone, lanmou pou tè sa. E lanmou pou tè sa, e pou w rete sou tè sa, fò gon bagay nan men w, bro, fò gon bagay w ap fè pou evite fristrasyon. E lè w fristre, se sa k pral fè ke w oblije kenbe zam, sa k pral fè ke w oblije nan mache pale moun mal, sa k ka fè w oblije, pa egzanp, ou pa ka gon tenis, ou oblije byen avèk yon patnè epi patnè a moute w pou l ka pran tenis lan. E sa k pral fè tou w oblije malfektè, fè moun kou, bay timoun, bay moun ti kout poud, aprè sa ou menm pran panyèt ankò pou trete l tankou sa yo rele gangan dyèg la.